Hey, kòman nou ye? Doktè Nolly Germain à l'appareil. M ap reponn yon kesyon byen rapid sou benefisyè pwogram Biden nan. Èske se vre moun ki benefisye pwogram Biden nan k antre isi, yo kapab jwenn avantaj tankou yo peye, yo ba yo lajan, yo ba yo asirans, yo ba yo kay, yo ka al lekòl gratis? La réponse est non. Pa kite okenn moun ki pral fè nou fè tenten al antre pran avantaj nan bagay ki nou pa kalifye pou li. Se vre, gen yon biwo ki rele Office for Refugee and Resettlement, li te la depi lontan. Li bay avantaj a moun ki genyen yon dosye pending devan jij e ki yo rele removal proceedings and osi yo gen yon lòt pou azil, moun ki fè azil k ap tann yon repons, moun ki gen dosye devan jij k ap tann yon repons, moun ki gen yon azil ke yo poko al nan entèvyou, ke yo pran yon desizyon. Se moun sa yo ki ka benefisye de pwogram nan. Men moun ki vini nan viza Biden yo, pa bliye nou te gen sponsor ki di, mwen gen sifizaman resous pou m okipe nou pandan 2 zan, omwen 12 mwa, men yo di pandan 2 zan. Donk sponsor a te pran angajman pou sa. Pa okipe pèsonn, pa al pran okenn avantaj leta, toutotan yo poko di se pou moun ki te vini nan pwogram pawòl ke Prezidan Biden te bay Ayisyen pandan 2023 a. Tout pwogram ki te la deja, se pou moun ki te deja nan peyi a, ki gen yon dosye pending pou azil oubyen ki sou lis depòtasyon ke jij poko pran desizyon pou yo. Pa bliye, si li pa konfime sou Doktè Norly Germain, konnen se poko news li ye. M ap chèche, m ap pataje ansanm avè nou. Kontinye abòne pou plis enfòmasyon. Pase bòn jounen.